Moun mwen yo, kòman nou ye, anfòm? Ti videyo sa se pou n pran tan nou pou n remèsye tout moun ki te patisipe nan show virtuel ke n te fè samdi an. N ap di nou mèsi, sitou fanatik nou yo ki te respekte konsiy nan, abiye. Mèsi pou tout bèl swè yo e mèsi pou tout jès ke nou fè tou. Nou trè apresye yo. Epi fò n di nou djaz sa se youn nan djaz ki gen pi bon fanatik sou planèt sa. E fò n di nou, lè n wè fanatik nou yo ap lere nou konsa, sa pa ba nou tèt anfle. Okontrè, sa motive nou bokou plis pou n kontinye fè travay la, epi pou nou eseye atenn bokou plis de mond ke posib. Epi nou menm nou toujou ap priye, nou toujou priye pou fanatik nou yo. Nou konnen moman sa se yon moman ki difisil, e se yon moman ki difisil pou tout moun. Alò nan sa w ye an, ou pa pou kont ou, nou menm tou nou ladann tou. So, pa bliye, aplike prensip yo, aplike prensip yo, k ap bon pou ou, k ap bon pou fanmi w, k ap bon pou pwòch ou. So, Klass renmen nou anpil. Mèsi ankò yon fwa. E tout moun ki te patisipe, ke se swa de lwen ou de prè, nan show sa ke n te fè a, e nou di nou mèsi. Klass renmen nou anpil, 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 anpil. E nou menm, nou mande Bondye pou l kontinye beni nou nan tout sans, pou n kontinye jwenn enspirasyon, pou n eseye atenn bokou plis de moun ke posib. Klass it is, baby. Yes it is, baby. Anlè nèt n ap travay. Nou gen lòt bagay k ap vini. Rete branche. Klass it is.